Luciana Pierre premye a. Bon m kite imaj yo an mòd poz. La gen 4 polisye, men yo tou lè 4 la. Ou wè premye ti gason an, jenn ti gason, misye tonbe. Jèn sa w ap gade la. Misye se yon ti gason ki sòti nan 31èm pwomosyon an. Misye rele Williamson Jean Baptiste. Tande wi, ti jèn sa, premye imaj la, n ap gade a. Misye rele Guilliamson Jean Baptiste. Misye se 31èm pwomosyon polis la, se yon ajan 1 li ye. Dezyèm imaj la, sa depan de ki nan ki bò w ap gade l. Men m si ke w ap konprann. Ti jèn gason ou wè avan an, misye rele Guilliamson Jean Baptiste, misye soti nan 31èm pwomosyon an, misye tonbe. Jèn dam sa a ou wè ki avèk chèn nan sou ti wòb li mete, ti wòb lan, li rele Luciana Pierre. Li se yon ajan 2. Li sòti nan 26èm pwomosyon polis la. E demwazèl sa a, si l te vle rantre nan gang chen mechan, l pa t ap mouri. Paske chen mechan konnen l trè byen. Chen mechan konnen l trè byen. Donk, si l te rantre nan gang chen mechan, chen mechan t ap mande l pou l deplase, paske nèg yo pral anvayi espas la. E se fanm li ye, li mouri sou chan batay. Li pa lach, li pran, li an difikilte, li aranje l pou l defann tèt li, men l pa t gen mwayen nesesè pou l sòti. Sa pa di pèsòn anyen. Pa gen pwoblèm. Lòt dezyèm ou wè ki nan mitan an, li rele Potras Rezila. Li sòti nan 32èm pwomosyon polis lan, se yon ajan 2, ajan 1 li ye. Potras. Sa wè k ak kepi an, k ak inifòm nan, ki nan mitan an. Nèg yo asasinen l tou. E katriyèm nan, jisteman, se pèsonaj sa a. Misye se yon enspektè prensipal. E se sa k fè nèg yo di w, yo touye enspektè a, paske nèg yo lide a, gen 2 moun yo t ap chache nan Bon Repo, ayè. Nèg yo t ap chache enspektè Bellegarde, ki se responsab komisarya a, e yo t ap chache yon lòt polisye te rele James. Se 2 moun sa yo t ap chache. E si kò enspektè Bellegarde ak James pa aranje yo mete yo alabri, nèg yo ap rive sou yo kanmenm paske yo bezwen yo. Paske m di n sa, depi se yon polisye ki tante bay bandi pwoblèm, bandi a p ap janm alèz avè l. Sa di si w yon polisye nan yon zòn epi w wè bandi a, misye e nèg nou e baz nou, atansyon, kòmanse mennen ankèt sou li. Paske bandi pa janm alèz ak polisye vre. Fò li pa kenn blofè k ap tante bay, manipile moun, etsetera. Tande wi. Se 4 premye moun sa yo ki mouri. Katriyèm nan, pèsonaj la, misye rele Enspektè Marion Junior. Misye sòti nan 14èm pwomosyon polis la. Misye se yon enspektè prensipal. Tande, nèg yo pran misye, yo ale ak kadav lan. Li te son bouwèt. Lè misye pran bal, pa gen moun ki pou pote l sekou. Si te gen ranfò a tan, nèg yo pa t ap ka jwenn kadav misye. Paske kadav polisye rete atè a jiska aprèmidi. Ti jèn sa a. Misye nan bourèt. M t ap di n sa yè aprèmidi. Enspektè a nan bourèt. Kèk moun t ap tante wè si yo ta ba l lavi. Lefè ke pa janm gen ranfò ki vini, nèg yo monte nan baz yo ak kadav misye. E non sèlman yo monte ak kadav lan, malerezman m oblije di sa, aprè yo fin tiye enspektè a, nèg yo pran kouto, yo filange. Sa pa sifizan. Yo pran misye, yo antre nan baz yo avè l, yo rache misye tikal pa tikal. E yo pran misye jisteman, ak tout inifòm nan sou li, jan w ap gade l la. Se plis ke trist. Sa fè 4 ki tonbe ansanm e se pa ankò tèmine. Gen yon lòt enspektè ki te pran bal yè. Misye se yon enspektè divizyonè. Misye rele Monod Etienne. Misye te pran bal yè nan Bon Repo. Yo te kouri ak misye lopital e selon sa responsab la rapòte aprè midi an, malerezman misye mouri sou kabann lopital. Kidonk gen 2 enspektè ki mouri nan Bon Repo plis 3 lòt polisyè.